Wi, kounye a, bon, tout sa ke ou fè neglijans kapab pote danje. Men, sof ke m a bebe a nan men m, bon, nou derape, lè nou rive, m pa wè pa ki mwayen kòd sa te pase nan tèt flyboat, pase soti sou tèt flyboat lan pou l ale tonbe nan motè an. Kounye a, amwens ke moun ki te sou motè an, kounye a li di pou kapitèn lan, kapitèn lan kite lòt 2 motè yo ap mache, kounye a li di non fòk li etèn, etèn li kounye a bon, lè l etèn li, flyboat lan, bon, se sa m wè ke m pale, te gon boutèy nan bouda l, boutèy lan tou tonbe nan dlo, patnè ki sou moto a li rele l vin gade, li pa okipe l menm, apre sa m pa wè si l moute, si l desann. Kounye a bon, lè m wè moun ap, lè flyboat lan koule, tout moun nan dlo, bebe a ki te nan men m, kounye a men sa ke m fè, gon gwo dam ki pase l pran l nan men m, kounye a pandan ke l pran l nan men m, kounye a mwen menm li di konsa li p ap mouri pou kò l, kounye a mwen oblije koule dèyè li, m pran bebe a, pandan se tan ke m pran l lan, kounye a ke m pase moute ansanm avè l, m gen rezistans fasil, m kenbe l anlè nan yon ponyèt. Kounye a m jwenn yon patnè ki gen yon doum, pandan ke li gen yon ti doum ki te gen gaz flyboat lan ladan l, kounye a ke mwen di l kenbe l pou mwen, gon lòt demwazèl k ap rele lòt mesye yo, e kapitèn lan, li pa okipe l menm, l ale pou kò l. Li pa fè okenn entèvansyon pou l ta sove yon grenn moun. Se moun ki te sou motè a ki ap fè entèvansyon. Kounye a, brèf. Bon, alò ke pandan se tan sa, kounye a m vin jwenn yon demwazèl ki ap naje sou yon galon. Li di moun yo, mezanmi nou mèt mete m nan mitan nou senpman, m ap santi m gon kouraj, m ava rive jiskaske yo vin dèyè m nan mitan dlo a. Kounye a, lè m wè l ap di sa, konsyans mwen repwoche m. Kounye a, m bay patnè an kenbe bebe a mwen. Kounye a, m rele l, l ap mache kontre ansanm avè m. Kounye a, m pran l, li te gen yon woud sou li. Mwen oblije fè l retire woud lan. Kounye a, mwen mare woud lan nan de doum yo. Bebe a nan men patnè a, sou do patnè a. Kounye a, patnè a retire senti, m pran sentiwon an ki nan senti l lan. M pran sentiwon an ki nan senti l lan, m pase nan senti pa m. Kounye a, m mare toulède nan do m. M te pase men m, m te pran yon sak sandal. Devenn pou mwen, li debouche. Kounye a, m tou bay vag. M santi fòs mwen, m ka, wi, m santi fòs mwen, m ka naje. Kounye a, bon, m naje ale. Men sa pase depi a 5 è, 5 è, 5 è 35. Nan aprèmidi. Nan aprèmidi. A 5 è 35 sa pase. Kounye a, pandan ke sa pase, bon, kounye a n ap pwolonje ale, pwolonje, pwolonje, pwolonje ale. Kounye a, m pran 2 moun yo, m al ansanm avè yo, jiskaske, bon, m di yo, yo mèt, yo pa bezwen pè, bon, si toutfwa ke nou gon bagay nou kenbe, mwen menm m gentan santi fòs mwen, m ka naje ansanm avèk nou, kote nou bout, n ap bout. Men m konnen kanmenm, kanmenm m ap sove mwen menm. E m ap sove lòt moun yo tou. Bebe a pa gen okenn pwoblèm, chak lè yon briz tou vini, vin pran nou, devenn pou nou, kouran ap malmennen m, m a yon kòd ki nan senti mwen. Kounye a m ap rale moun yo pou m wè sa m ta fè nan nwit lan. Sa pase a 5 è 35. 5 è 35, yo vin jwenn nou jis a 10 è nan maten, yo vin jwenn nou. A 10 è nan maten, men sa pase nan mitan lamè a pandan ke nou prale Lagonav. Kounye a, y al jwenn nou jis pli ba Pyè Payen, lam nan, e kouran lamè a mennen m ale ak 3 moun yo nan senti m ap naje ansanm avè yo. Men Bondye gran, youn pa gen okenn pwoblèm, men moun yo gentan ale, bebe pa gen pwoblèm, moun yo pa gen pwoblèm, mwen se mwen ki la toujou. Bon, sof ke se manm mwen yo ki fèb paske m pa t gon bagay m te ka kenbe pou m te ka pran yon ti asiz sou li. Ponyèt mwen, pye m, tout ap fè m mal. E mwen menm ankò, gon lòt patnè ki te bò kote nou an, atout ke n ap fè entèvansyon, entèvansyon m ap fè pou yo, se lè ke dlo an frèt, yo pran kranp, mwen menm, kòd la, tout kòd la nan senti mwen. Bouch mwen pa ka rive dèyè pou m ta mòde yo, m oblije foure zong mwen anndan pye yo kote kranp lan ye a, m blese yo, m nan bagay. De menm bebe a, bebe a li menm, e li te pran yon kranp tou, men m pa blese bebe a non, kote l ye a, m manyen n a yon fòs, kounye a kranp lan ale, kounye a li pe. Kounye a, m chache de mwayen, pandan ke m sou domisil a, yon briz vin vante, kouran an prale nou, bon, e dlo a k ap mennen m ale, m fè anpil eksè pou m ta teri mouri, men malerezman ke Bondye pa t ban m chans lan, se Pyè Payen, espas dizè, yo jwenn nou nan dlo a pandan m pral antre Pyè Payen, kounye a yo tou pran m, yo vini la ansanm avè m. Gen bò, m pa konn si l posib pou ta montre moun yo, ban m fè ti vire kamera kounye a, pou ta montre moun yo kote ke, vwala, sa se kote, se kisa ou genyen la menm? Kisa ou genyen la menm? Sa se kòd m te pase nan senti m nan pou m te kapab naje avèk moun ki te sou do m yo, avèk bebe a. Vwala, sa se kote, raple m non an ankò? Jach. Jach? Wi. Jach Casimir. Jach Casimir. Wi. Ok. Jach Casimir, se la, kote nou wè la, se. Gon lòt kote ankò. Alò fèt, gon lòt kote la. Sa se de kote. Sa se kote li mete kòd la. Sa se kote li mare kòd la nan senti l pou l te kapab sove lòt moun yo. Men kòm 3 moun sa yo, kouman w pote yo? Paske li pa fasil, li pa fasil. Bon, men kòman ke m pote yo? Mwen menm yo te gen, kounye a pandan ke lè bagay lan koule an, kounye a yo fè entèvansyon, yo chak lan pran yon doum. Yo pran doum nan, men matmwazèl lan li menm li pa t gen ase de fòs pou l te ka naje ale, pou l ta rive atè. Kè m fè m mal, m wè l ap rele lòt moun yo pou yo ta ede li. Mi di li mèt mete l nan mitan yo senpman, l ap gen yon kouraj. Men mwen menm, konsyans mwen ki te repwoche, m pa t vle kite l pou kò l, m te oblije al pran l. Men Bondye ba nou chans lan, m reyisi viktwa kanmenm. Kòman w viv nwit sa a? Nou te gen, kisa nou te gen abò a pou nou te manje, pou nou te bwè? E ou gen yon timoun nan men w anplis. Bon, alò ke, bon, depi nan maten ke mwen pa t gentan gen chans pou m t achte manje paske mwen te vle rive lakay mwen. Mwen te grangou, non plis mwen te swaf dlo paske m panse flaybòt lan ap rive yon moman m ka achte tout swaf. Kounye a ke, pandan ke chans pou mwen, kounye a m jwenn yon sak ki gen 4 mango ladan l, m pran youn, m bay lòt 3 moun yo ki te abò a, yo chak la youn. Paske gen yon patnè k t ap naje pou kont li, men kote l pa kapab, m oblije m ba l asiz, m pouse li, poutèt pou n te ka rive ansanm. Kounye a, men lè n ap manje mango a, ou konnen lam lanmè, l fè gwo lam, kounye a li vin gen yon vye gou, lestonmak nou pa ka resevwa l. Men sa ke n te fè l, nou te oblije manje po mango yo. Jis nou manje po mango yo, nou chak la bwè yon gòje dlo lamè pou n te kapab sove tèt nou. Men bebe a ki te anlè a, patnè m te bay pote l sou dwoum nan, mwen oblije fè misye mòde l pou dlo lamè pa antre ladan l, epi tou pou l ap mete manje a bouch pa l nan bouch bebe. Anfèt, gen plizyè moun k ap mande pou nou ta bay nimewo telefòn ou, pou nou ta bay non konplè. E aparaman yo genyen de jès ke yo ta vle fè avèk ou. Men kisa w te gen nan men w pandan vwayaj sa a? M te gen 5 valiz nan men m, apre sa m te gen 2400 dola ladan l nan pòch mwen. Pandan ke mwen koule, mwen pa ka di w ki kote ke l pèdi, si se lè m koule al sove bebe an l pèdi, paske li moute nan pòch mwen, pòch mwen pa t pòch a zip li te ye. 2400 dola m genyen ki pèdi. 2400 dola. Avèk telefòn mwen, lè dam nan di li pap mouri pou kò l, l ap oblije mouri a bebe a. Lè m koule dèyè l, m di, malgre m pa ka jwenn fongè lanmè a, men kote m ka rive, toutan m ka naje, m ap pran l kanmenm. E m naje vre, m reziye m naje pi vit pase l, men m pran l nan men m moute ansanm avè l, m tou leve l anlè. Leve m tou leve l anlè a, paske souf li, souf li vwaman kout. M pa t vle ke pou l te gen pwoblèm nan men m, pou m te nan plis cho, paske mwen menm m pa t gen anyen nan men m nan kannal la pou m ta di w pou m ta kenbe. M pa t gen anyen nan men m ditou. Kounye a m oblije al mete l sou devan patnè a sou dwoum nan epitou m mare yon kòd nan senti m, m ap rale yo ale. Kounye a m jis bout Pyè Payen ansanm avè l. Ok, e ou se yon jèn, e ki laj ou? 20 an. 20 an? Wi. Vwala, e Jach, li gen 20 an. E kisa w fè pou w viv, Jach? Bon, jis mwen travay nan konntenè ansanm avèk yon kouzen m ki rele Eno. Ok. Nan konntenè ki kote Lagonav oubyen Pòtoprens? Monri, baz telè a fèt nou ale dedwane l Senmak, baz trelè.